kòman nou ye? Ou menm ki pral gad videyo sa, abòne, pataje, like videyo a, bay videyo a kè a, bay videyo a pous la. Sere l nan favori ou pap regrèt. Pataje, pataje ansanm avèk yon moun ou konnen ki konsa. Avanse timoun, vin pran resèt. Avanse, vin pran remèd kis pa nou an, nou pap regrèt. Sa pa gen fake ladann. Sa se orijinal. Sa pa konn towo devan towo towo. Sa pa respekte. Sa towo. Ou menm ki gen yon kis ki ap fatige w, ki l nan ovè w, ki l te deyò ovè w, avanse, kontakte m, vin pran remèd kis pa w la, ou pap regrèt. Ou pap regrèt. Si e kis la ki nan kòn matris ou ki fè w pa ka fè pitit, e pa gwo kis non. E pa gwo, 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 gwo tonton kis. Lè w rive lè pou al opere, se lè sa w ap chache remèd non. Sa se ti bagay. Sa e ti bagay ki ka nan konbyen santimèt konsa? Ki ka nan 50? Nan 45? Nan 40, nan 30, nan 35, nan 30, jiska 1. A e ti bagay sa yo. Men si w gwo towo a. Gwo gwo towo. Lè fini tou depi w pa fòme fi, li pa poko. E pa gwo gwo towo kis non m ap pale w. M ap pale w ti bagay ki nan 50. Pral nan 45 nan bagay. Ok, sa vle di remèd la bon, blendè a kanpe pou kò l. Ou menm ki gen yon kis ki ap fatige w, pa regrèt kontakte towo sa. Pa regrèt kontakte m. Sa se vrèman vrèman remèd kis, san fake, san foulay. Ou menm ki ta bezwen yon remèd pou kis, kontakte m, n ap jwenn nimewo m sou TikTok la. Nou mèt rele m, n ap jwenn nimewo m sou YouTube tou. Nou mèt rele m, pa regrèt kontakte m pou m ba nou, pou m ba nou men pa nou an. Sa se remèd pou kis li ye. Ou menm ki enterese, kite yon kòmant. Ekri m prive, m ap ka ba w nimewo m epi n ap ka kontakte. Sa pa gen fake ladan l. Sa se orijinal, san fake. Sa se vrèman remèd pou kis la. Kounye a la, mwen pral, mwen pral, ban m yon ti tan. Ou wè remèd sa, sa w wè l ba ou a e li w pran. Sa remèd la ba ou a e li w pran. Kounye a mwen pral koule l. E timoun, si n ap bwè remèd pou kis, pa bwè l nan bagay plastik. Si se nan bagay plastik nou mete l, kis la p ap fonn. Ok. Mete l nan yon boutèy ki ka kraze. Ok. Si se nan bagay plastik nou mete l, kis la p ap fonn. Kounye a la, mwen pral koule l nan paswa. Ok. Remèd sa yo pa fèt a dlo. Sa l ba ou a e l ou pran. Men kounye a m koule l nan paswa. Kounye a mwen pral mete l nan boutèy pou mèt li. Ou menm ki gen yon kis ki ap fatige w, pa regrèt kontakte m, m ap ba w solisyon rapid. E pa gwo gwo tonton yo non. E pa gwo gwo ki rive nan nivo pou opere non. Se ti bagay ki ka fonn wi. E lè w ap bwè remèd pa m nan, l ap fè w pipi anpil, l ap fè w manje anpil, l ap fè w dòmi. Men solisyon an, li deja nan men w. Pa regrèt, solisyon an deja nan men w. E mwen k prepare l, se pa moun ki fè l pou mwen, fò m koule l. Ok, ou menm ki ta renmen gen yon remèd sa l ba ou a e l ou pran. Ou konprann? Kounye a m ap kite l byen degoute. Kounye a sa l ba ou a e l ou pran. Ou te mèt wè yon ti kras. Sa l ba ou a e l ou pran. Si w te kontan ti videyo a, enjoy li, pataje l, pataje l. Epi kontakte m, di m ou bezwen yon boutèy pou kis, m ap ba ou l. Dakò? Babay.